Monchè, yon moun ki chita bouden l deyò a, konnen moun sa pa gen anyen serye l ap fè. Petèt deyò pa gen anyen. Se mwen menm, mwen menm depi lè m pran levanjil la, m vin santi m se yon lòt moun. Mwen menm fè cheve rele m konnen m te deyò m konn ap fraksyon, gade jounen jodi a Bondye pran m li mete m anndan m. Monchè o, yon moun ki rete deyò a monchè, nan pèdi tan w ye. Mwen menm fè cheve. Se yon lòt bagay. Non m se yon lòt bagay. Se yon bagay depi m piti m pa ka pou m ta toujou tande y ap di lè yon moun menm manman avèk yon moun, yo sot nan menm branch trip. Epi lè yo menm papa yo pa janm ka di nan kisa yo soti. Se yon bagay m pa ka konprann, bagay sa ban m pwoblèm menm. Kiyès sa? M tou deja gen pwoblèm deja. Antre non. Antre non. Se yon bagay m pa ka konprann, bagay sa ban m pwoblèm. Sa gen la menm? Sa k pase la cheri love? Bagay sa ban m pwoblèm menm. Ki pwoblèm menm? Se yon bagay m toujou tande y ap di depi m piti. Yo di lè yon moun fèt menm manman a yon moun, yo sot nan menm branch trip. Epi lè yo menm papa yo pa janm ka di nan kisa yo soti. Bagay sa ban m pwoblèm menm. Ki kesyon fòkè menm? Ki kesyon sa w ap poze la patnè? Ki vye kesyon sa? Ah monchè, nèg ki sòt monchè. Ah monchè, ou pi sòt pase m. Ah monchè, ou sòt monchè. Ou sòt ankò, ah ou pi sòt pase m monchè. Ou pi sòt pase m monchè. Ah, m pa son nèg. Ah monchè, ou pi sòt pase m. Ou pi sòt pase m. Non bagay sa e pastè, e pastè, ou sòt. Ou pi sòt pase m. Ah monchè. Pitit gason m yo. Sòt menm. Ah ou pi sòt pase m. Kisa m gen? Apa nou gen la goumen? Ou pi sòt pase m. Misye k ap fè yon vye diskisyon bannann la menm. Men ki jan de diskisyon sòt sa yo n ap fè la? Se yon bagay m pa ka konprann. Kòman fè yo di lè yon moun fèt menm manman a yon moun yo sot nan menm branch trip. Epi lè yo menm papa yo pa janm ka di nan kisa yo soti. Men sa son kesyon sòt li ye! Ki jan de kesyon sòt sa yo n ap poze? Mwen menm se levanjil, mwen menm se levanjil m pa la pou ti betiz. Men redi m kesyon an pou m tande. Yo, kòman fè yo di lè yo fèt menm manman a yon moun yo sot nan menm branch trip? Yo sot nan menm branch trip. Epi yo di lè yo fèt menm papa yo pa janm ka di nan kisa. Men m pa ka konprann ki jan de kesyon sòt sa yo n ap poze la. Bon, tande m, tande m ti mesye. Jounen jodi a la, m pa la pou ti betiz, m pran Jezi kòm sovè pèsonèl mwen. Men, m ap reziye mwen, m mèt mande Bondye padon pou m ka di, esplike nou petèt nou sonje timoun ki pa t al lekòl. Wi, pastè. Bon, s on bagay m toujou tande y ap di, lè w menm manman avèk ti sè w la, ou sot nan menm branch trip. E sa m te, e sa m toujou tande. Reyèl, reyèl. Men, kisa m ta vle di? O non de Jezi, m p ap di betiz. Mwen menm, pè Chirè, m pa la pou di betiz. Men si w menm papa, ou pa menm manman, anbyen. Nou sot nan menm kilit.